Alo tonton, kòman nou ye? O gason m, kòman w ye? M pa tande w menm non, ki nouvèl gason m? Nou la tonton, n ap boukannen dlo sou manchèt. Ou konnen pa gen anyen k ap regle isit. Ann Ayiti, se jou ou fè a ou konte. Tonton, se yon zanmi m ki fè m kado 250 goud. M achte 150 goud minit pou m fè yon plan entènasyonal pou m pale avè w, lòt 100 goud la, li nan pòch mwen la, avè l m ap achte yon pate pou m kore kè m pita. M pa gen anpil minit, nou p ap ka dire lontan. Epi sa k rele kouran an, yo pa prèske bay li, m pa gen anpil chaj nan telefòn nan. Tonton, ou konnen mwen fini lekòl, m fè 4 lane nan inivèsite, m deja remèt memwa, men m poko janm ka jwenn travay, pandan laj ap monte sou tèt mwen. M depoze CV plizyè kote, anyen pa mache. Gen yon antrepriz m te wè k ap rekrite moun, men yo egzije 3 lane eksperyans. Kidonk, jèn k ap fòse etidye la yo p ap jwenn travay fasil.